òf ki egziste deja wi. Yo di men fò m frape avè w wi pou m fè l. M di non, depi m frape a misye, m ap parèt, m ap disparèt. Paske mwen menm misye se advèsè m pou lavi nan mizik. Li pa fizik. Tande mo a wi. Misye se advèsè m pou lavi nan mizik. Li pa fizik. Men ni, jiskaprezan, dèfwa w rete w ban m ti frap an lach ou, pou fanatik yo ka toujou kenbe w alestaz pou yo pwopoze Joey, ou vin ou di, al ranje dan w. Jiskaprezan, yo k fè m ranje dan m vre. Yo te gaye, m tande w m al ranje l. Ou sonje sa? Al ranje dan w, dan m te gaye, ou pa pale de dan ankò. Lè m fin ranje l, poukisa w pa moute w di, a, ou wè jan m di w ranje dan w? Se yon bif mizik li ye, mesye. Poukisa n ap met kranpon visye nan ti match amikal? N ap voye bat moun. Ou di m al ranje dan m. Aprè yon lè w live ou di ti kabrit mwen an mouri la, m bezwen nèg pou vin chante vèy la. Epi tout nèg tou lage atis vèy la. M te fache? M moute wi m dakò m se yon atis vèy. Paske w pa di ansyen vòlè, ou di atis vèy. E menm jan m ka di, nèg ki t ap pote Denon nan Sound Design la k t ap travay a DJ Bertin alepòk la. Si m di sa m ap pèt raz wi. E efò a wi pou m felisite w pou sa w fè. Men m pa ka al nan pase w, m ap tcheke pase w, background ou pa lèd. Ou te sal kò w pou pwòpte non. Yon moun ka montre w ansyen foto lè w te konn mete lòt ti rad. Men se 1, 2, 3, 4. Lè sa w te dakò kite kò w sal pou fè non an. Men si w te kwè nan bèl rad la depi o debi, lè y ap pale de ou kounye a, yo te gen dwa pale de ou de yon lòt bagay, yo pa t pale de mizik. Ou kenbe ling ou, ou kenbe ling ou, ou te kwè nan DJ, ou travay a DJ, ou toujou kenbe ling nan men w DJ, paske nan pami DJ ou te Sound Design, DJ Bertin, tout moun sa yo ou kenbe ling ou. Mwen menm, kisa m t ap fè? M te pami moun vèy yo, a yon miko. M te sòti nan chante vèy. Konsa kounye a m vin ap chante vèy la a miko. Sa m te konn fè nan vèy yo, yo k mete m la, e lè m al mete yo sou yon CD, m antre nan studio avè yo. Pase nou pa twò lèd ke sa non. Men lè w fè yon ti trip sou mwen, m pa pran l pèsonèl non fanmi. E pa padon m ap mande w non, pa lento non. Men m di w k sispann. Pa bay yon dezyèm kòb. An nou kite l mizik, pa fè l fizik. Pa mete pèp la nan obskirite, pa fè fanatik ou vin anfas fanatik nou pou yo panse nou nan yon gè tout bon. Pa fè l konsa. Menm nèg ou voye yo lè w ka fè santi m se obstak pou ou nan kisa? M pa ka deranje w nan anyen ankò non frè. M ap jwe mizik, m ap pa, m ap kenbe yon bagay ki te la lontan men m pa ka deranje w, m pa ka fè efè sou ou non. Dayè sa yo bezwen di a, lontan yo te konn di w vwayaje m bay entènasyonal, Bondye pou mwen m entènasyonal. M fè efò a, m vin jwenn ou nan entènasyonal la. Kounye a m gendwa poko ka vin jwenn ou nan milyon an, paske w ap frape avan m, ou plen sponsò, mwen menm se bous mwen ak nèg anlè ak sponsò m, avèk bon patnè m yo. Gen de bagay m pa pral konpare m vin konte kòb avè w. W ap bezwen kalkilatris pou konte kòb, mwen m p ap bezwen kalkilatris. E pa tèt mwen m ap desann non. Pandansetan m sot stad lokatè m vin pwopriyetè tou. Men ou menm ou gen efò w fè avan m, fò m respekte yo. Men quand il s'agit de mizik, ann kite l mizik. On pòv ka marye ak on rich. Yon milat ka marye ak on blak. Pa gen anyen pou n repwoche yo. Se lachè ak lachè. On underground ka anfas on tenò, mizikalman. Yon nèg milyonè, on malere ka anfas li. Depi e mizik, m pa pral anfas ou nan lajan. M kanpe la pou m di l. Lè m t ap pull up sou moto, lè sa w te gentan dèyè vit. Lè m t ap pull up a pye, w te gentan sou moto. Sa vle di la se pezape m ap avanse kote w ye a. Kote w ye a, e la m fight, m ap vin pre w. Kote m ye a e la w te ye tou. Men chak moun gon jan w rive nan lavi. Ou te gen dwa pran asansè, men kite m nan mach eskalye m. Asansè a se yon mal nesesè. Ou gen dwa pran l pou pi rapid, men mach eskalye a nesesè tou wi. M ap rive kanmenm, men m gen dwa, ou pral, m pral Okap, ou pral Senmak, w ap rive avan mwen. Ok men. Sa vle di, siksè pa gen mèt. Depi m pa t reve milyonè san travay. Se sa fè m pa mouri san malad. Mwen la toujou. Dat mwen la, m mennen, m tonbe, m remennen ansyen jenerasyon vin nan nouvèl jenerasyon. Gen nèg ki pa ka tounen. Kot ansyen yo? Èske yo ka tounen? M pa tounen. Men, lè moun ap vin pre w, ankouraje l tou. Lè sa a, nou p ap vin gen yon dezyèm nèg k ap fè zak. N ap vin gen pli. Ou wè moun k ap fè dans yo la, ti mesye Okap. Gon bagay mwen k leve nan peyi a la m renmen. Yo, ou te mèt pran dans lan, ou di men dans lan, sa pa deranje m. Men fò m fè ti trip tou. Pase n enfliyanse ti jèn yo vin a bagay dans, nou oryante yo vè yon bagay ki ka rann yo pa al oryante yo vè zam nan. Talè w pral tande men dans se te, men dans men dans Bèlè a, men dans Dèlma 2 a, men dans. Yo, m ta renmen ti lapli vin a dans li, m ta renmen Izo vin a dans li, Boutba vin a dans, Jeff Kanaan vin a dans, Babekyou vin a dans, epi pou yo jete dans li. Kounye a pou n pran dans nan plas zam. Li t ap bon, n ap enfliyanse ti jèn yo, men pa montre. Kounye a w pral tande nèg yo te fè bat vag lavi yè swa. Kounye a nèg Kazam nan sa l pral di, an enben se yon bif geto, menm jan geto anfas geto a l ye. Nou pa yon egzanp mesye. Nou pa yon egzanp non epi n toujou vle fè wè nou egzanp e gen moun ki di e nou pou yo swiv. Sa fè m mal pou nou. M pa pè sa k ta pral rive a non, l pa t ap ka rive sou mwen. Men Bondye te fè yon bon moun mete m okouran. Men mesye, an nou sèvi moun, an nou egzanp tande. Nou pa egzanp menm. Nou nan mizik nou pa egzanp. Youn dèyè jete lòt, se menm jan yon nèg a zam youn dèyè jete lòt, nou menm nan etchemay la youn dèyè jete lòt. Sa k etchemay pa nou an. M fenk ap fè yon ti chèn, m poko menm la pou m tache l. Kounye a nou kite lach nou moute nou, nou dèyè touye vag. M poko met agraf non pou m tache chèn mwen. Jiskaprezan m toujou di e chèn nan m ap fè, m ap met may toujou wi nan chèn mwen. M poko ka met agraf non. E se si m te nan peyi m Ayiti, m pa t janm konn nan zen a moun, men usa moutre w tout zen, usa mete w kote w pa t vle mete, se menm jan usa gen bagay li fè. Advès. Finalman, finalman, m vin fè sa pou m fè. Mwen menm, gade m byen pou w wè. Gen anpil nèg ki gen zam la, nou wè m sanble avè yo. Yo dread, yo gen tatou. Jan m ap fè bèl ti tchas, ti figi m byen trase a, yo konn fè l tou. E yo ta renmen viv tou. Yo ladann, yo ladann nèt. Yo ta renmen vin boule yon frèch Dèlma. Yo ta renmen al boule. Mwen menm, m ta renmen al boule yon frèch Vilaj, m pa kapab. Nèg Vilaj ta renmen boule yon frèch Dèlma, l pa kapab. Nèg Matisan ta renmen vin boule yon frèch Dèlma, l pa kapab. Nèg Dèlma ta renmen al boule yon frèch Matisan. E nan geto te konn al tcheke ti fanm yo. Nou pèdi tradisyon sa yo. E trajedi yo k rete. Atis anfas atis kounya yo pran l pèsonèl. Depi sou JP Scorpio te gen bif mizik, men l pa t rive nan tarif sa. Mizik, nèg a fon kanaval depi sou T-Vice, Djakout, mizik. Nèg a fon mizik la l ap tann yon lòt ba l repons. Gazzman, Gracia, e 2 nèg sa yo ki egzanp nan mizik bif la. W ap wè lè Gazzman kraze, kwaze a Gracia, mesye nèg sa yo bay akolad, nèg sa yo son egzanp. Bif mizik, youn pa souzestime lòt, yo bif, men lè w wè Gracia kraze a Gazzman, len bay lòt respè. 2 nèg sa son egzanp pou mwen. Lontan, lè m te wè Gracia ap bif avèk Gazzman, pa son bagay pèsonèl. Lè yo kwaze, o Gazzman pran mikwo Gracia, se sa fè 2 nèg sa yo, m ap mouri pou yo. Men rabòday la, depi nèg annik vini, jodi a, demen, li pè moun pou l vin bif. Moun ki te fè konbyen tap travay. Mwen menm, menm lè m ap bif on nèg ki nan rabòday, m gon limit. M pa ka moute pou m vin pale de frèch la nenpòt jan. M ap bif frèch la selon bif mwen avè l. Men lè y ap pale de mizik rabòday, fò m di men moun ki te trase wout la. M pa ka moute sou G-Dolph nenpòt jan. E menm lè m ap pale pou blag, m ka moute sou ou nenpòt jan, men lè l serye m pa ka moute sou ou nenpòt jan. Fò m respekte sa w fè. Men respekte sa moun fè. Si se an blag, n ap fè blag. Men quand il s'agit de sérieux, fò w respekte sa moun fè. Respekte efò moun, l ap bon pou ou. Ou wè mwen menm, si y ap pale m de ou nan ton serye, m ap serye tou. Men si n ap pale an blag, m ap vin fè blag. Paske m konn sa w vo, m konn sa w fè. Men respekte moun pou sa yo fè tou. Mwen menm w wè m gen kran pou m di w sa la, mizikalman, li pa fizik. E menm lè w wè m ap bif on nèg, efò l la m toujou mete l la. Men ou menm respekte moun, pa janm souzestime moun. Ou vle fè santi e ou l ye, se yon Bondye ou pa Bondye. E sèl aktè k pa mouri nan fim. Pa gen nou youn ki mèt latè la. Sèl aktè k pa mouri nan fim. E gen kèk fim aktè mouri. Mwen menm m ka mouri. Menm jan yè swa la, ou pa t konn kijan bif la t ap ye. Si yo pa t gentan mete m okouran pou m pran dè mezi de prekosyon, ou pa konn kijan bif sa t ap ye. Nèg la t ap ban m kou, m pa t ap kite l pou li. E m se atis, m pa t ap vle parèt lèd, men depi animal nan mal li nan mal nèt, m t ap jete atis la yon bò pou m pran l pou tout bon tou. Pase m t ap fè rezèv, nèg la pa t ap fè rezèv, pase l bezwen fè hit pa l la, l ap bat yon atis. Mesye, apresye efò moun pou yo apresye pa nou. Sa w pa renmen an, poukisa w fè m li? Si w pa renmen l. Gade avanyè la w al Ayiti, w ap di jan nèg manke bat ou. Ou fè yon fim, tèlman w ap ban w manti. Ou konstwi yon fim, jis sa pou w chèche viral. Ou konstwi yon fim, ou te pase nan yon ravin, ou fè yon plake, bon kote, bon e bagay Jackie Chan, jan w ap rakonte ou bagay sa pase w Ayiti a, ou pase nan yon ravin, ou voye wood nan tèt ou, fè yon plake, ou ap pase Dèlma 83 pandan w te nan 60 wi, ou gentan wè Dèlma 4, ou rakonte yon fim nan yon entèvyou, ou bay yon fim, tèlman w montre mezanmi, ou bezwen antre nan sansibilize pèp la. Pou ap sansibilize yon pèp, pou ap di, ah mezanmi gad kote n ta pral pèdi n, pou moutre enpòtans ou. Ou di ou fon, gade, mouvman w ban m yo, se mouvman gwo kote w plonje nan yon ravin, m di mezanmi! Nèg yo gen zèl, mouvman Jackie Chan nèt. E pou fawouch la yo rayi m nan, e se konsa l ye fawouch li ye. Yeah, ou pa ka chèf ou wè lonbraj w ap kouri antre nan skout. Lè sa a, ou di w fon plake. W ap rakonte istwa, menm mwen m ap gade, istwa tèlman trajik, m kriye. Ou vole nan ravin. Yon kote ou fon, bon ou di w fon plake. Ou fon soperi, ou voye yon wood nan tèt ou, apre w ap desann Dèlma a pye. Kounye a mwen m nan fen, m ap mande èske e Jackie, e Jet Li, oubyen Jackie oubyen Sipèman. Paske w gentan Dèlma twò vit. Ou desann Dèlma, e wè w wè Dèlma a pye, w ap vole. Kounye a mesye nèg yo di, yo ki men l la, men l la, ou vole de yon moto. Mezanmi! E Van Damme chasse à l'homme ou t ap eksplike a, jis pou fè pèp la wè jan l manke pèdi yon pyonye, yon ikon, yon moun ki enpòtan. Epi mwen menm, ou pa nwi pou peye ti banben, delege 3 ti banben pou vin pran pòz y ap goumen nan klèb pou yo bat mwen. Pandansetan ou wè ou menm jan w rakonte yon fim, mwen menm e pa bòz m vin fè. Se konfime. E m ap pral sou TikTok la, m ap.